Ok, n ap di yon gran mèsi avèk fanatik TV Kreyòl yo, e nou pral fè w tande kòman manm pati politik ki se PHTK kòman li pral esplike kòman prezidan Jovenel Moïse asasinen. Enben toujou rete branche avèk TV Kreyòl pou plis enfòmasyon, e nou pral fè w tande plis deklarasyon kòman e ta fè konnen gen anpil moun ki enplike nan asasinen prezidan Jovenel Moïse. Enben zanmi m rete pou plis enfòmasyon e nou pral chèche plis enfòmasyon pou ou, kèlkesanswa lè w ap tande live la, ou ka toujou fè yon fason pataje l nan plizyè gwoup pou nou, abòne pou plis enfòmasyon. Enben rete branche avèk TV Kreyòl ki pral pote bon jan enfòmasyon pou ou nan kay la. M panse kèlkeswa nenpòt lè w ap tande, w ap gade, ou ka toujou fè yon fason abòne, pataje, ou ka toujou konn tout sa k ap pase. Kèlkesanswa lè w ap tande, w ap gade a, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen krent, branche sou TV Kreyòl, w ap jwenn bon jan enfòmasyon k ap fè aktyalite nan mond lan. Enben, nou pral pote tout jan de enfòmasyon pou ou, kòman yo pral esplike kòman prezidan Jovenel arive mouri. Ban m di nou, asasina Jovenel la, li pa inik asasina k fèt nan peyi a. M te pran egzanp Dorval talè a. Mwen pran Guerby Geffrard. Mwen pran lòt moun ki mouri nan Dèlma 32 yo. Mwen pran Diego Charles. Mwen pran Netty. Moun Lasalin yo. Moun Bèlè yo. Senp sitwayen ki rete lakay yo, yo egzekite yo. Tout moun sa yo, yo dwe jwenn jistis. Men jistis ki la jodi a, li pa enspire n konfyans. E vandredi a, m t ap resevwa Mèt Madisten ki t ap di w ULCC li p ap konbat kòripsyon. Se pito on bwat pou yo fèmen pou restriktirasyon. Jodi a, si on moun di jistis nou gen la a, fòk li ta fèmen pou restriktirasyon, èske moun sa a ridikil? Paske jistis nou gen la a, li pa on jistis pou sitwayen yo. Li pa on jistis pou lè pli fèb. Li se on jistis ki gen mèt, ki gen chèf, ki gen patwon. E se la, nèg ki nan politik yo, ki yo menm gen yon batay y ap goumen oubyen y ap fè lontan pou yo mande yon lòt sistèm, pou chavire sistèm nan. E se la nèg ki ap goumen depi kèk tan k ap di w fòk genyen yon tranzisyon de rupture. Nèg ki ap di fòk se dènye tranzisyon an. Lòt moun ki ap di se yon tranzisyon ki li menm dwe panse e fòk li genyen yon òd. E aktè tou ki konprann dimansyon kriz la e konpleksite l, ki di fòk genyen on akò politik. E nan kad akò politik sa, se oubyen pouvwa k pral vini an se on pouvwa ti tan, men fòk nou abòde la kesyon de la jistis ladan l. E si aktè yo pa konprann konpleksite kriz la pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo di jodi a y ap fè yon depasman de swa, pou yo vini avèk yon akò ki vyab, ke ki akseptab, sosyete a kanpe dèyè l, nou ka rive nan yon sitiyasyon kote kriz ki gen la a, li vin mongonmen. E nou ka rive nan yon kote nou debouche sou yon veritab kawo politik. Paske batay pou pouvwa li pral miltipliye. Batay pou pouvwa li pral entansifye. E nèg ki gen pouvwa, li p ap pè, li p ap krent pou l itilize enstitisyon yo ki deja ajenou a dè fen politik pou l kapab atenn objektif li. Jodi a nou o bò de kawo a. M pran imaj lajistis la pou m moutre nou kòman sitiyasyon an konplike, li difisil. Se menm jan m ta ka pran l sou plan ekonomik, m ta ka pran l sou plan sekiritè, m ta ka pran l sou plan anviwònman, m ta ka pran l sou plan sante, pou m moutre nou kòman sitiyasyon an li konplike jodi a, kòman sitiyasyon an difisil. Donk, fòk aktè yo, yo konprann sa. Yo konprann ke jodi a, nou pa ka di nou, nou pral viv viv pou kont nou, a nou se yon peyi endepandan. Pou nou rive, pou n fè yon deklarasyon konsa, nou pakèt aksyon pou n poze. Fòk nou mete lòd lakay nou anvan. Toutotan nou pa mete lòd lakay nou, blan an p ap sispann fè enjerans. Toutotan nou pa ranmase eskanp figi nou, blan an p ap sispann rantre nan zafè politik. E gon bagay pou n konprann. Depi aprè depa Jean Bertrand Aristide an 2004, gen plizyè misyon entènasyonal ki vini. Tout misyon sa yo, yo gen yon sèl objektif, yo ka chanje non, yo gen yon sèl objektif, stabilize Ayiti. Ede nou pran wout pwogrè, vin apiye enstitisyon nou pou yo fò. Men gade pou wè de 2004 a jodi a kisa bilan an ye. Gade kisa bilan an ye. Se bak nou fè. E kriz la, kisa l fè? Li jistifye prezans moun ki di w yo se aktè ki nan kominote entènasyonal, ki di w yo se diplomat, ki di w yo se sendikalis ki nan bagay entènasyonal la. Li jistifye misyon y ap vin fè tanzantan. 15, 20, 30, 40, 50 misyon k ap vini. Tank nou an kriz, se tank yo menm yo santi yo alèz. Donk yo pa gen pwoblèm si demen si Dye ve, Ariel dekrete eleksyon, referandòm, yo pa gen pwoblèm. Menm lòske yo konnen jodi a kondisyon pa reyini pou gen eleksyon, yo menm yo pap di non, paske chemen kawo a, se li k jistifye prezans yo. Mentenan nan faz nou ye la, se Ayisyen yo, se Ayisyen yo. Paske yo menm yo toujou gon bon ti pawòl pou yo di w wi. Ou tèlman endisipline, ou vin rive nan yon nivo ou endezirab, kòm ou endezirab, yo oblije vin la pou yo vin ede w. Paske kote w ye a la, ou tèlman ap bay pwoblèm, yo oblije vin mete lòd pou ou. Yo vin mete lòd pou ou paske w ap bay anpil pwoblèm. Yo mete w nan kouri, nan mache prese. E jodi a, si nou pa rive jwenn yon akò antre nou, yon antant antre nou, paske akò politik la, pou blan antre ladan l, oubyen pou lòt nèg ki sou pouvwa a rantre ladan l tankou Ariel, fòk dabò nou gon mesaj ki sòti bò lakay nou ki moutre ke nou menm lèzaktè politik, nou ini menm lè n ap pale menm langaj, menm lè nou gen menm langaj. Men si nou chak la gon pwopozisyon, nou chak la gon dokiman de sòti de kriz, di m kiyès k ap di l pral rankontre avèk 100 moun, 200 moun, 300 moun ki jodi a gen menm opinyon ki di sa k ap pase nan peyi a l pa bon. Epi 200 moun sa yo pa ka mete yo ansanm pou yo di yo ponn